te jwenn yon bous, man, lè m fèk fin lekòl, man. A 17 an. 16 an pral gen 17 an, man. So, m jwenn yon bous, yon patnè m ki pran m, Alan, m pa janm bliye sa, misye te ozetid, man. Misye pran m, misye di m konsa, monchè, m ap mennen w lòt bò a, paske w konn jwe boul anpil. E Raoul Beret ap ba w bous tou. W ap ka bagay. Lè m parèt vre granmoun, so, m al, nèg yo fè m fè yon try out, man, e kraze m kraze, tèlman m ba nèg boul. Epi antrenè a di, monchè, ou kalifye pou bous la. Misye di, nan 4 an, w ap jwenn bous la, men w ap bezwen 1000 dola ayisyen sèlman pou 4 an. E m kontan, son. M pran kamyonèt touswit, m al Laplèn kot papa m, men, bon, m pa t gen aksè ansanm a misye. So, pou m al kay misye, se kay yon frè misye ki te ret bò kote l la, fò m al kache kot frè a, epi pou yo rele misye nan telefòn, yo bezwen l. Bro,